Bonjou tout moun, bonjou lemond, bonjou Ayiti. M ap di ou ankò sou chanèl Timoun Meken avèk New Kender Pharisien nan priyè matinal. Ou bezwen lapriyè avan ke ou dòmi, avan ke ou dòmi, avan ke ou leve, avan ke ou fè kèlkeswa bagay, ou bezwen lapriyè. Dispoze kè ou nan lè sa pou n al lapriyè Bondye, pou nou di l mèsi pou yon si bèl nwit kote ke l te fè nou pase an byen. Avan ke menm nou kòmanse lapriyè, pran Bib ou, pran Bib ou te mete bò tèt ou a. Ouvri l nan Lik chapitre 18, n ap li vèsè premye a. Se vèsè sa ke m ap pataje avèk ou maten an. Ou pase yon trè bòn joune. Lik chapit 18 vèsè premye. Li di, se pou n toujou lapriyè san nou pa dekouraje. Lik chapit 18 vèsè premye. Liv Lik mande nou se pou nou toujou lapriyè san nou pa janm dekouraje. Lè pèsekisyon yo vini, lè tribilasyon yo vini, lè pwoblèm yo vini, nou bezwen lapriyè. M swete ke Bondye beni w pou pawòl sa li di atravè Lik chapit 18 vèsè premye. An nou al lapriyè. Seigneur, notre Dieu trois fois saint, Nan lè sa ankò yn fwa nou prezante nou devan majeste koube ou pou nou diw mèsi pou sa ou ye, pou sa ou fè nan lavi nou e pou sa ke wap kontinye fè pou nou Senyè. Nan Som 121 vèsè premye a 2, nou di ke Je lève mes yeux vers les montagnes d'où me viendra le secours, le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Senyè, nou di w mèsi paske ou te fè nou gras kote ke nou te met tèt nou nan kabann, nou te dòmi kote ke kò nou te an repo, nou pa t konnen anyen ki t ap pase, kote ke lespri a li menm li t ap vòltije, li t ap mache ak tout nanm nou. Men Senyè, ou te toujou kenbe pwomès ou ke ou ta, ou, jan ke ou te di nan pawòl ou a, ke w ap toujou la avèk nou jiska lafen. Ebyen, se avèk pwomès sa, Senyè notre grand Père Céleste, ou respekte e ki fè jodi a nou ankò leve vivan, nou kapab di w mèsi. Mèsi, Senyè, paske ou te kapte pou nou tous les mauvais esprits de nuit. Senyè, mèsi paske ou te gade nou, te pwoteje nou, te pran swen nou. Mèsi malgre tou, malgre de movèz revelasyon ke nou te rive fè, men ou te fè nou ranpòte laviktwa. Ou te fè nou pote laviktwa, Senyè. Nou di w mèsi pou sa. Nou mande w ke ou kapab kontinye pwoteje nou, kontinye gade nou, kote ke nou leve nan kabann nou pral reprann aktivite nou. Nou envite Sentespri w kapab toujou demere avèk nou e ede nou pase yon trè bon moman anba pouvwa Sentespri w, Senyè. Senyè, ankò yon fwa, gade nou. Lè n ap evalye, lè n ap imajine konbyen sa ki kouche ki pa leve, konbyen sa, Senyè, se nan anbilans ki vin chèche yo, men nou menm ankò nou vivan maten an. Nou beni non w, nou deklare nanm nou, nou pase nanm nou lòd nan Som 103, vèsè premye, ki di, Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Senyè, men nou lage jounen an nan men ou. Nou remèt fanmi nou yo nan men ou. Nou remèt chak moun nan lè sa k ap tande priyè sa nan men ou atravè rezo sosyo. Tanpri, di yon mo. Di yon mo. E kontinye kapte tous les mauvais esprits. Kontinye kapte tous les mauvais esprits, espri de fatig, espri de tristès, espri de move sans ki ta pou vin kont nou, Senyè. Au nom de Jésus de Nazareth, nou rann yo san efè sou lavi nou, sou lavi fanmi nou. Au nom de Jésus de Nazareth. Senyè, tanpri, men nou devan w maten an. Nou leve tout bagay nan men w. Nou leve peyi a nan men w, nou leve mond lan nan men w, nou leve chak grenn moun antyèman nan men w, sa yo k ap soufri sou kabann lopital, sa yo ki nan lari, sa yo ki nan demè refektiv yo, sa yo ki mare lakay dyab la, nou leve yo devan w maten an pou nou mande w pitye, pou nou mande w favè ankò yon fwa pou yo. O non de Jezi Kris de Nazarèt. Koute kri kè nou, se pa paske nou bon, ni nou fidèl, ni nou agreyab, ni nou pafè pa devan w, Granmèt. Men se nan bon non Pitit ou Jezi Kris, à lui seul soit la gloire, l'honneur et la puissance et la gloire. Amèn. Amèn. Ann deklare ansanm, vive le sang de Jésus. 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 Amen. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Passez une très bonne journée anba pouvwa Sentespri Bondye. Que le Seigneur vous bénisse.